An palan de anivèsè, fò n di ke Harmonik an Ayiti, pou yo fete 5 an yo. Se 15 an Harmonik an Ayiti. E nou tande ti plenyen ki te genyen e paske pa rapò avèk kote bal la te sipoze fèt la. Men se de pwoblèm ki rive toutan. E lè aktivite a dwe fèt yon kote, pa rapò ak tèl aktivite ki vin genyen, e pwoblèm, nòt sòti, gouvènman pran desizyon pou 14, pa gen aktivite ki fèt, donk sa te vin yon ti kas kontrarye mesye yo, e deplase dat, etsetera. Donk, Harmonik ki pa fete vrèman kote l te sipoze fete nan Pòtoprens. Men o Kap Ayisyen, e m panse ke mesye yo jwenn yon bèl love, m panse ki ase enteresan, e o nivo de la vil du Cap Haïtien, e yo te gen atis tankou Anie Alerte, Trouble Boy ki akonpanye yo sou sèn, ki te trè enteresan. Men an palan de Harmonik, fò n di ke Harmonik gen plizyè albòm, plizyè albòm, e albòm Harmonik yo toujou gen anpil bèl mizik anndan yo. Sa fòk nou note l, e pami yo gen 3 albòm mwen m panse ki vrèman e make atansyon anpil moun lè w pale de Harmonik. Albòm Jere m nan se yon albòm ke anpil moun p ap bliye, sòti an 2010. Epi an 2013, mesye yo te sòti albòm Diferan. Se yon albòm ankò ki gen yon pakèt bèl mizik ladan l. Epi pi prè de nou la an 2022, nèg yo sòti dènye albòm yo, malgre m tande yo gen bagay k ap prepare toujou la. An 2022, yo sòti albòm ki rele Matirite, pou montre ke yo pran matirite nan biznis la. Men pandan ke yo pran matirite konsa, se konsa yo pèdi kanmenm yon nèg tankou Senders. E tankou m ap di l, gen de bagay, fè entèvyou tou, fò w gen estrateji pou fè entèvyou, tankou m te di l, fòk ou se yon estratèj. E lè w se yon atis, ou se yon mesaje, ou gen yon diskou ke w dwe genyen, ou gen yon langaj ke w dwe genyen. E mesye yo genyen, pa egzanp, m ap di Rodney Noël ki te manadjè, ki pa manadjè yo ankò, yo gen Senders ki te gitaris, manm fondatè ki pa la ankò. E kèlkeswa sa w ap fè, pa egzanp, si w gen yon djaz ou gen 15 an avèk yon moun anndan l, e lè w se mizisyen, ke w vle l ke w pa vle l, e nou, lè n di nou se yon sèl kòd fanmi an, nou se sa vrèman. Pa egzanp, deplase avèk yon moun, nou ap monte avyon, nou nan menm otèl, n ap manje menm manje, n ap dòmi nan menm chanm, pandan, nou fè sa pandan, nou fè sa chak wikenn, nou fè sa pandan yon mwa deyò, donk sa vle di ke kanmenm, e yon mizisyen, li pase plis tan avèk yon mizisyen parèy li ke moun ki anndan fanmi l. Donk sa vle di ke si w pase plis tan ak yon moun, ou sipoze konsidere moun sa gran, ou pataje anpil bagay, anpil sekrè avèk moun sa. Donk ou gen yon enpòtans ke moun sa gen nan je w, e ou gen yon tretman ke w dwe ba li. Nou menm Ayisyen, fason ke nou fonksyone, anpil fwa sa rive nou, oubyen anpil nan nou, si nou gen yon pwoblèm avèk yon moun, menm si n te pase 50 ak moun nan, ou kòm gen lenpresyon 50 an li pa vle di anyen pou nou, li pa reprezante anyen. Aprè 50 an ke w fin pase ak yon moun pa egzanp, kèlkeswa sa w ta gen a moun nan, kèlkeswa sa moun nan ta fè w, nou konprann ke gen de moun ki gen yon jan yo fonksyone, ki rankinye nan yon sans, e si tèl moun fè yo tèl bagay, yo pa t estime ke moun sa te sipoze fè yo sa. E paske moun sa fè tèl bagay la, ou kòm gen enpresyon yo tou bliye egzistans moun sa, yo tou bliye tout sa moun sa te fè pandan yon sèten tan. Donk, mwen panse ke sa se yon lòt atitid ankò ke nou dwe chanje. Paske li pa bon, lè w ap fonksyone ak yon moun pandan yon tan, kèlkeswa sa moun nan te fè w, ou dwe kanmenm gen yon respè pou bon moman yo. Se vre ke moman difisil yo, pa gen moun k ap renmen sonje yo, k ap renmen pale de yo, men n ap dakò ke moman ki enpòtan yo, ou kab toujou soulinye yo. Pa egzanp, si w al nan yon entèvyou, ou te fè 15 an avèk yon nèg sou sèn, oubyen nou pase 14 an sou sèn. N ap jwe tout kote, n ap manje menm manje, nou pataje tout fristrasyon nou ansanm. Lè bal la bon nou kontan, lè l pa bon nou pran ansanm, n ap monte menm avyon, nenpòt bagay te kab rive nou, nou nan menm machin, etsetera. Donk, sa vle di ke nou gen yon pakèt bagay ke nou pataje ansanm. Mentnan, si vin gen yon diferan antre nou, nou p ap kontinye travay ansanm. Si pa egzanp w ap bay yon entèvyou pou make 15 an Harmonik, donk, di ke w p ap pale de Senders, la m panse li se yon vye jès a mon avis. Li se yon vye jès paske nou te pase yon pakèt tan avèk nèg la. Men kenpòt sa l ta fè nou an, nenpòt jan sa ta ye, nou pa ta oblije di nou p ap pale de li. Paske gon yon jan ou kapab pale de moun nan e ki kab fè santi montre ke l te gon enpòtans nan je pa nou. Men lè w di w pa pale de moun nan ditou, se kòmsi ta di w e li gon lòt konotasyon, li gon lòt sans. Il est vrai ke nou konnen jounen jodi a avèk koze rezo sosyo jan nou mennen pa nou an nou menm, ou gen enpresyon se bòz la n ap chèche. E nan enfòmasyon yo, nou pa pran enfòmasyon, se bòz dèyè bòz la n ale nou menm. Sa k ap fè zen an, se dèyè l nou prale. Sa ka rive tou mesye yo evite sa. Paske yo di e pale byen, pale mal, li pral fè yon pakèt tole. Donk, an nou evite pa pale de li ditou. Men sa nou dwe konprann nan kominikasyon, lè ou inyore yon bagay, ou pa pale de li, se ankò yon enfòmasyon ke li ye. Paske ang ke w pa pale a, moun pral di l pou ou, paske w pa di l. Donk, li ta preferab ke w di sa w anvi di a. Ou ka toujou pran prekosyon, men ou di l. Lè w pa di ditou a, li plis fè mal. ke si ou te di. Donk mwen panse ke mesye Harmonik yo, yo te kab toujou, toujou pale de Senders, pe enpòt sa misye ta fè, paske misye ta fè djaz pa l, yo te kab toujou pale de li, paske kanmenm li kontribye nan Harmonik la, li te reprezante yon gwo fòs pou Harmonik. Sa l fè nou de mal, se vre ke mal la ap rete mal, l ap blese, nou p ap janm ka vle pale de li, men kanmenm nou te kab pale de bon moman yo kanmenm, e m panse jès la li t ap vle di yon pakèt bagay. E se sa k fè, tankou m di w, si mesye te gen moun k t ap konseye yo, yo t ap konprann ke entèvyou sa yo, lè w pale ladan yo, fòk ou gen estrateji, fòk ou pale avèk anpil diplomasi. Pa egzanp, pale nan yon entèvyou konsa de Senders an byen, donk li t ap yon bèl bagay. M garanti w moun t ap sipoze santi l jennen, se t ap li menm. Men la, sa nou fè la, nou fè yon pakèt moun kèt. Mesye o, a, nèg sa yo engra tou wi, mesye. Nèg sa yo dwòl tou. Pou sa Senders fè pou Harmonik epi pou jodi a la pou nou pa ka pale de li. Donk se entèpretasyon sa nou pral fè moun genyen de nou menm. Se imaj sa yo pral gen de nou. Paske yon nèg ki fè 15 an ap travay avèk nou, si jodi a l pa ta la ankò, sa pa vle di ke si n ap fè yon entèvyou nou pa ka pale de li. Nou gen dwa pa fè tout tan n ap pale de li, men mansyone non l, oubyen pale de yon ti eksperyans ke nou te viv ansanm, se t ap trè enpòtan. E nou gen sa nou menm lakay nou, si nou gen diferan ak yon moun, nou pran moun nan kòm enmi jire nou, e nou wè fò moun sa pa ta egziste menm ankò, paske gon diferan antre nou. Donk mwen kwè ke lang ak dan, lang ak dan yo toujou mòde, men n ap wè lang nan, li toujou rete anndan bouch la kèlkeswa jan sa ye. Donk se pou montre w ke lè moun a moun ap fonksyone ka toujou gen diferan, ka toujou gen malantandi, e kominikasyon ka toujou pase mal, men nou ka toujou chita ansanm pou nou amelyore, nou ka toujou chita ansanm pou nou bay yon lòt imaj oubyen pou nou pale e de byen de moun nan. E mwen menm, menm si mwen ta gen yon diferan ak yon moun, sa pa ka anpeche m pale byen de ou. Sa pa ka anpeche m di sa m dwe, sa m sipoze di de ou a, e rekonèt sa ou reprezante, sa ou gen lakay ou an tèm de valè. Paske la, e lè w pa bay yon moun valè, m garanti w, ou menm tou w p ap jwenn li an retou. E sa yo se de bagay ke nou dwe mansyone, e se de bagay ki enpòtan pou nou konprann. Donk, n ap raple ke Harmonik ap fete 15 an, fanatik Harmonik yo. E m si ke mesye ap kontinye avèk anivèsè sa yo pou yo make 15 an. Men Ayiti, moun Okap notamman, te vrèman pran plezi avèk Harmonik yè swa. Se te yon bèl, vrèman yon trè trè bèl sware. Radio Génération 2000 87.9.